Prezidan Jovenel Moïse, lè verite a rive. Li tèlman pran tan ke nou te konprann li pa t ap janm rive. M ap fè w konnen ke sa se yon moman sakre li ye. Non sèlman se moman verite, se moman jistis tou. Pa gen pèsonn sou latè ki ase pwisan pou bare chemen verite ak jistis. Se pa sèlman pou pèp ayisyen moman sa a rive, se pou tout pèp k ap soufri sou latè. Prezidan Moïse, se ou ki pou chwazi ki bò w ap mete kò w, du bon ou du mauvais côté de l'histoire. Kote w ta pito chita, akote Dessalines oubyen akote El Chapo? Pa kite gran nèg kowonpi, pwofitè, ni magouyè ak gangstè legal kaponnen w. Se ou menm ki prezidan e pèp la souveren. Fè yon diskou ki bay pèp la espwa e ki mete tout kakarat deyò. Sa mande kouraj. Èske w gen kouraj sa a? Gen yon pwovèb ki di, se lespwa ki fè viv. Pa gen yon sèl moun ki p ap dakò ke pèp ayisyen an se yon pèp ki kondane a viv san espwa. Gen yon lòt gwo pwovèb ki di, manman tout vyolans se grangou. Kilès ki pa konnen ke pèp la ap mouri anba grangou? Se moun ki responsab mizè ak dezespwa pèp ayisyen an ki komèt vrè vyolans la e krim kont limanite. Gouvèneman ak klas dirijant la se manman ak papa pèp la. Se yo ki responsab nan ki kondisyon pèp la ap viv. Malerezman ann Ayiti, gouvèneman an sèvi enterè gran nèg, e gen ladan yo ki an konbin ak magouyè pou yo souse san pèp la. Kanta klas dirijant la, pifò ladan yo kowonpi e konplètman endiferan de sa pèp la ap viv. Se tèt yo sèlman, fanmi yo ak plezi ki konte pou yo. Gen yon lòt bèl pwovèb ki di, le contraire de l'amour, c'est pas la haine, c'est l'indifférence. Sa k ap pase depi 7 fevriye te inevitab. Pèp la ap batay kont endiferans nou. Se kont mepri pèp la ap batay. Se kont mepri pèp fransè a ap batay. Mwen si ke w tande pale de jilè jòn yo. Pa gen yon pèp sou latè ki t ap aksepte soufri sa pèp ayisyen ap soufri. E mwen panse yo rive nan limit yo. Salè minimòm ke yo resevwa se salè esklav modèn. Kisa w janm fè pou rezoud pwoblèm sa ki krisyal? Kisa yon moun ka fè ak 350 goud pa jou? Lavi a twò chè ann Ayiti. Peyi a pa pwodui anyen. Anyen nan peyi a pa mache. Pa menm gen lopital pou gran nèg, pou lè yo vrèman malad, pou yo ale, yo oblije pran avyon prive. Quelle honte, non? Men yo fè anpil otèl, anpil restoran. Ayiti se yon faktori de pauvreté, de corruption et de désespoir. Lè verite a avèk lè jistis la rive, listwa chwazi w kòm prezidan nan moman sa a. M ap poze w yon kesyon, èske w à la hauteur de la tâche?